Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a n kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou sou kisa opresyon ye. Opresyon se yon maladi ke anpil moun ap soufri avèk nan moman sa. Sitou jèn nou yo, kote ke lontan nou te konn wè se granmoun yo k soufri avè l, men kounye a nou wè tout jèn, tout timoun, tout nèt se yon sèl grenn bagay, se opresyon, opresyon. Jodi a, nou pral aprann kisa sa ye, kisa w ap santi lè w genyen l, e nou pral di w tou kisa w ka fè si w genyen l. Donk jodi a nou gen anpil bagay nou pral pataje ansanm, anpil bagay nou pral di, e pa bliye si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou. Ret konekte, nou pral kòmanse. Opresyon oswa souf kout, pou kèk moun asm, se yon maladi ki ka fè moun gen gwo pwoblèm pou respire. Kay timoun yo, se maladi ki kwonik ki pi kouran. Kijan yon moun ka fè opresyon? Kay timoun yo, gen kèk etid ki moutre ke gen yon seri de enfeksyon timoun nan fèt avè l ki ka vin ogmante risk pou timoun sa a pi devan li vin fè sa n ap rele opresyon an. Li enpòtan pou n sinyale tou zafè opresyon an, li se yon zafè lafanmi tou. Sa vle di, lè yon paran te fè opresyon, risk pou desandan n yo fè opresyon tou, li ogmante. Kay kèk ki deja gen predispozisyon, ekspozisyon ak an pakèt alèjèn, sa vle di, eleman ki ka deklennche alèji kay moun nan, nan anviwònman yo, tankou salte, lafimen sigarèt, ak anpil lòt bagay ankò, ka koz moun sa yo devlope sa n ap rele opresyon an. Kisa ki pase lè yon moun fè kriz opresyon? Nòmalman, sistèm ki pèmèt moun nan respire a, li kòmanse depi nan nen an, li pase nan bwonch yo, rive nan poumon yo, kote ki gen yon pakèt ti ramifikasyon ki pèmèt kapab gen echanj ant lè moun nan respire a avèk san an. Kay moun ki fè opresyon an, pandan yon kriz, vwa respiratwa yo vin pi fèmen ke nòmal la. E nan ti bwonch yo, gen yon pakèt ti sekresyon ki vin akimile ladan l. E sa a, li vin bay moun nan gwo difikilte pou moun sa a li menm li kapab respire. E an menm tan pou echanj lè a kapab fèt. Ki sitiyasyon ki ka deklennche yon kriz opresyon? Chanjman tanperati, ekspozisyon ak plim chyen, chat, kapèt, lafimen sigarèt, sprey, eksetera. Kèk medikaman tankou aspirin, enfeksyon nemoni, strès, epi gwo emosyon. Kijan yon moun ki fè opresyon ka prezante oubyen kòman moun sa li menm l ap santi l? Moun sa l ap gen gwo pwoblèm pou l respire, se swa moun nan ap santi l gen yon pwa lou sou lestomak li. Moun sa l ap touse san rete, souf li ap kout e l ap gen gwo pè. Ki tretman ki genyen pou opresyon? Opresyon se yon maladi kwonik. Sa vle di pa gen tretman definitif pou li. Men, yon moun ki fè opresyon dwe gen inalatè l lakay li, nan machin li, nan biwo li, oswa toujou tou pre li. E nenpòt lè li ta santi kriz opresyon sa a ta vle pran l, li dwe itilize ponp li. E si sa pa mache, li ta dwe ale nan sant sante ki pi pre l la. Gen kèk moun ki konn gen nebilizatè lakay yo. Men si w ta itilize l e sa pa ta mache, m t ap konseye w ale nan sant sante ki pi pre w la. Ki prekosyon yon moun ki fè opresyon ta dwe pran? Yon moun ki fè opresyon dwe byen konprann maladi a e pou l byen rekonèt siy maladi a pou l ka aji pi vit. Moun sa a tou, li dwe aprann konnen tout sitiyasyon ki ka deklennche kriz sa a lakay li. Moun sa a dwe evite kontak ak chyen, chat, plim zwazo, plim kapèt, pousyè, eksetera. Moun sa a tou dwe evite fimen sigarèt. Moun sa a dwe evite pran medikaman san konsantman yon medsen. Si w ta fè opresyon, ou vin gen fyèv e w ap touse, m t ap konseye w al wè yon medsen pi vit ke posib. Opresyon se pa yon jwèt. Opresyon ka touye yon moun ale pou vini. Kidonk, toujou mache avèk inalatè nou. Epi yon lòt bagay ankò, Toujou sonje kantite kriz ou genyen pa ane, sa ap moutre ke nan ki nivo opresyon an ye avè w. Èske l se yon opresyon ki sevè oubyen èske l se yon opresyon ke w ka fè ti mize sou li. Donk fòk ou jere bagay sa yo. Mezanmi, pa neglije pyès nan sa nou sot di yo la. Tout sa nou sot di yo la, yo vrèman enpòtan. Konesans Zoom renmen nou anpil e tout sa l vle se sante nou. Donk silvouplè, aplike prensip yo, mete prensip yo lakay nou. E konsa n ap sove lavi nou, nou ka sove lavi yon fanmi nou tou. Mèsi avèw ki tap gade video sa, nou espere ke video sa va itil ou. E pa bliye si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan video nou. Pa bliye, si w te renmen video sa, bal on like e kite yon kòmantè pou di nou kòman video sa te itil ou e kòman ou pwal aplike tout sa nou sot di yo la. Mèsi anpil, nap wè nan yon lòt video.